Kisa w ka fè sou yon rezo sosyal? Ou ka konekte ak lòt moun, ak anpil moun. Pataje foto, bay blag, di sa w panse sou nenpòt sijè. E w ka wè sa zanmi w yo ap fè tou. Li vrèman fasil, e se sa ki pwoblèm nan. Pafwa, li yon ti jan twò fasil. Petèt ou ka di, pa gen okenn risk pou konekte sou yon rezo sosyal. Men, fè atansyon, li ka vin yon vrè danje. Donk, si paran w pèmèt ou ouvri yon kont, montre w pridan, wi, byen sèvi ak rezo sosyal. Byen suiv règ fondamantal yo. Pa poste anyen ou pa ta renmen wè parèt nan televizyon oswa nan premye paj yon jounal. E sa gen ladan l enfòmasyon tankou nimewo telefòn ou, kote w rete, oswa non lekòl ou. Pa janm di pèsonn kilè w pa lakay ou oswa kilè w al an vakans. Ou ka pa wè pwoblèm nan, men se egzakteman enfòmasyon sa yo vòlè yo ka itilize pou kase kay ou oswa pou vòlè idantite w. Kounye a, ann fè yon ti pale sou repitasyon w. Foto w yo ak kòmantè w yo di anpil bagay de ou. Donk, si yon lè w ta aji tankou moun fou, mande tèt ou, 'Èske m vle yo wè m konsa toutbon, non sèlman kounye a, men alavni tou, lè m nan entèvyou pou yon djòb, pa egzanp? Nan Pwovèb 22, vèsè 1, Bib la di yon bon repitasyon pi bon pase ajan ak lò. Pa panse w ka jis peze bouton efase a. Poste yon bagay sou rezo sosyal menm jan ak ekri ak yon lank ki pa ka efase. Bon, se vre w ka pridan anrapò ak sa w ap pataje, men e konsènan moun w ap pataje l la? Kiyès ki zanmi w? Gen moun ki gen plizyè santèn zanmi sou Entènèt. Gen lòt ki gen plizyè milye. Bon, ou ka di tèt ou, li pi bon lè w gen plis zanmi, pa vre? Anfèt, se non. Ou riske pran gwo so si w panse konsa. Ou konnen, lè w ap kominike ak yon zanmi sou Entènèt, san w pa vle, w ap kominike ak zanmi l yo e avèk zanmi zanmi l yo. Konsa w ka rive wè mesaj yon seri moun ou pa menm konnen, yon seri moun ki ka pa gen menm moralite ak menm kwayans avè w. Yo ka konn di vye pawòl, oswa yo ka poste sa w konnen ki pa bon. Se pa ak kalite moun sa yo ou ta renmen pase tan w, pa menm sou Entènèt. Gen yon lòt danje. Nan Sòm 26, vèsè 4, Bib la avèti nou kont moun k ap kache sa yo ye. Yon moun ka fè tèt li pase pou yon lòt moun, li ka menm parèt vrèman janti. Men anfèt, li ka yon vrè danje. Kidonk, pran san w pou byen chwazi zanmi w yo. Pi bon zanmi ki te ka genyen sou Entènèt yo se zanmi w konnen nan vi reyèl la. Yon dènye bagay, se konsènan tan an. Chèche konn dènye mesaj ki poste a ka vin tankou yon dwòg. Kidonk, fikse kèk limit, epi pa kite vi w genyen sou Entènèt la anpeche w viv vrè lavi a. Ou konnen, ou ka pran plezi pou kominike san risk sou yon rezo sosyal, men se si w veye tout ti danje yo. Donk, lè w pral sou rezo sosyal, montre w pridan. Wi, byen sèvi ak rezo sosyal.